Ou wè jodi an? Yo rele m Jimmy Danger tout kò m nèt se fèt. Antouka, e ann vanse sou peyi a la. E dosye k ap mennen. E mwen Natacha. E Natacha ap jwe yon gwo jwèt. Ap jwe yon bèl jwèt. E m renmen jwèt sa a. M renmen jwèt l ap jwe a. Natacha ap jwe yon gwo jwèt. L ap jwe yon bèl jwèt. Men aprè piga m tande, nèg sa a ap bouling, ap bouling mwen, m pral rele l nan kout. Ou achte chen w, ou rele l Jimmy. Ou rele l Jimmy Boudo, m pa di anyen, m pa fache, m pa di m ap rele w nan kout. Men antouka la, vin jwenn mwen cheri. Natacha, ou wè fouk kann ou la? M pral tèlman foubi l la, l ap bèl jodi a la. Vin jwenn mwen. Natacha, ou wè fouk kann ou la? M pral flite l, m pral foubi l. Wè la, m pa prese avè w menm jodi a la. Bon, m ka pran sèl ou menm jodi a sèlman la, pou dosye m gen la. M ka kite rès dosye yo pou wikenn nan. Antouka, m pa prese avè w Natacha, m ap pran tan m avè w. Wè m gen lontan m pa, wè m gen lontan m kite w poze. Kounye a la, lyon ap dòmi. W al pike grenn lyon an. Lyon pa sou bò non. Kounye a w ap pike grenn lyon an. Antouka, ban m fè de kout woze sou non w. E Natacha, lyon ap dòmi, ou vin, kòmsi ou vin teke grenn lyon an. M pa sou bò w. M pa sou bò w, m gen lontan m pa frape w, m gen lontan m bon, kòmsi m gen lontan m kite w fon poze. A kounya se rete m rete pou m wè kiyès Natacha achte chen l kareman. E nouvèl ki vin jwenn mwen talè, ban m fè de kote, ban m fè de, m poko renmen l, m poko renmen l. Ann ale, mete m 7000 moun rapid. M poko renmen l jan l ye a la. M poko renmen l. M poko renmen l. M poko renmen l. Ann ale, m poko renmen l. M poko renmen l. Mete m a 6000 moun rapid. La ban m chofe. Gen dosye k pral pale la. Fè rapid. E pa wobo. E pa wobo nou. Nou pa nan wobo nou menm. Nou pa nan wobo. E grenn cho k pa nan wobo. Nou pa nan wobo. 6000 moun rapid ann ale. E grenn cho k pa nan wobo. Men defi nèg yo. Se grenn cho k pa nan wobo isi a la. Gason pral tonbe la left and right. Grenn cho la k pa nan wobo. 6000 moun la m kòmanse pale. Antouka ban m fè de kout woze trè enpòtan. Jean Guito, mèt cho, ouvè kò w kaliko pitit gason. Tito, bon bagay avè pa nou. Dayiti, flannè. Fè rapid nou ale 6000 moun la, epi m kòmanse cho peyi a la, epi lage san kanpe, m pral flite Natacha la left and right isi a la. M te pran yon ti souf, m poze sou ou, m kite w an repo, gen moun ki di m yo, yo di m Jimmy kite, kite dam nan an repo non, l al lopital 3 fwa wi. Yo di m al lopital 3 fwa. M di ok, m kite w an repo, m ba w vag, m pase très sou ou. E tande m tande m ap dòmi, Lè, non m poko ap pale. Ok, 6000 moun ann ale, 6000 moun ann ale. La m pral, vin jwenn mwen. Ou kwè m ta, non fò m flite l ankò. Ay fouk la, fouk la bezwen asid. Vye fouk kanni sa bezwen asid. M pral flite tout fouk ou la Natacha. Fouk kanni w lan. Li mande asid. Asid m ap pase nan fouk Natacha la. Antouka. Rapid rapid, n ap antre nan dosye, soti nan dosye Natacha, rantre nan dosye Natacha, apre sa n gen dosye Mackenson nou ka pran. M pa ka men tout dosye yo kounye a. Yo, se madi retwo l ye. M di w se madi, madi retwo. 6100 moun kanpe flap. Antouka, e Natacha achte chyen li, li rele l Jimmy. M pa gen pwoblèm. Li rele l Jimmy, e s on bèl chyen. Ban m bat bravo pou Natacha. Bat bravo pou l ankò. Ok, nou bat bravo pou Natacha ki achte yon bèl chyen. Men nouvèl ki vin jwenn nou, e chyen sa Natacha achte a la, Natacha gen pwoblèm gason. Nou konnen son moun ki pa fè foulay sou Facebook, ki renmen gason, k ap achte soulye 1000 dola pou gason, k ap achte bagay 2000 dola pou gason, k ap fè gason kado, ki gen foli bay gason rezidans. E Natacha fè nenpòt 30, 38 m kwè, eksperyans gason. Nèg pase, kraze, pa rete. E lè Natacha wè sa, li wè l gen pwoblèm paske Natacha se moun ki gad pòno anpil. E si m manti, m manti apre Donald. Donaldo rele m li di m menm. Natacha ansyen madanm ni Dodo Donald Dodo. Madanm ni Gade pòno anpil. E ki pòno l gade se chyen. Lè chyen ap kraze fanm. Se pòno sa yo Natacha gade. Konprann byen sa m pral di a la. Nou wè m pa prese. Nou wè m pa prese, nou konnen m konn prese. La m pa prese. Rele yon fanmi, rele yon zanmi la, oh yes cho nou pa prese. Ou wè la, cho peyi a m pa prese. Jimmy Danger pa prese. Rete la. Rete la! Rete la, ban m fè 2 kout woze. Trè enpòtan. Ou wè la, nou pa prese. Chofè, pa kite moun rale cha. Pa kite moun ba w presyon. Kite cha poze. Pa rale cha, chofè. E Donald, nou konnen m te nan disip a Donald. M te nan disip avèk Donald, nou konn sa deja. M fè disip avèk Donald e m fè bakòp avèk Donald. E djaz ki mennen m isi a, Donald te ladan l. Donaldo te nan djaz sa. Se Donald ki te mayestwo bakòp e djaz sa. M gen viza m la, m flannè kounye a m ap kale kò m. Se avèk bakòp, se gras a bakòp. E Donaldo te la tou. Sa vle di Donaldo, m konn Donaldo pase Natacha. Men tout pwoblèm Donald la, Natacha toujou ap gade pòno. E ki pòno l gade, se chyen k ap kouche fanm yo. Se pòno sa Natacha gade. Se pi gwo pwoblèm Donald gen avèk Natacha. Bon, kiyès yon nèg ki pa gen rezidans nan peyi pou yo pral ba w rezidans, pou w pèdi rezidans lan? Ou kite rezidans lan pou kisa? E pa pou sa. Paske Natacha te gon ti chyen. Se mwen k ap pale, mesye. A dosye m konnen menm wi. E mwen k ap pale, mesye. Natacha te gon ti chyen. E ti chyen an mouri. E ti chyen sa a, se li ki te konn lanbe Natacha. Yon ti chyen li te genyen, ki te konn lanbe l, ba l ti zonyon l tou. Paske Natacha, jan w wè l ye la, li renmen ti zonyon l tou wi. Bon, kounye a, mwen menm m ta gason, m ta fè zonyon pou Natacha. Bon kounye a mwen menm m ta gason mesye. Bon kounye a m ta rele lang mwen vye Natacha fanm blad. San reye san kanpe. Kounye a pa menm ka siye dèyè l byen menm. Bon kounye a ou ta rale kounye a wal fè zonyon pou Natacha. Antouka n ap vanse m pa m di nou sa m pa prese. M pa ou wè jodi a la m pa prese. Kite cha mache. 7000 moun kanpe flat. Nou pa prese. Ann mache. Ann mache. Rele yon fanmi rele yon zanmi mete l konsa. Ann mache n pa prese. M pa prese. Ann kite cha mache. 7000 moun kanpe flat. Ann kite l mache. Antouka, Natacha te gon ti chyen ki mouri. Li mouri nan fè l fè zonyon pou li. Nan fè l souse pou li. Lè Donald pa vle, Donald di l p ap foure bouch li nan bagay sa. Natacha fache, l achte yon ti chyen. Men kisa k touye ti chyen an? Se lè Natacha pa benyen nan fè live, al dòmi, li ouvè pye l, e sant bagay Natacha touye ti chyen an. Ay nouvèl ki vin jwenn mwen. Premye ti chyen li te genyen an. E se sant anba Natacha ki tiye ti chyen an. E mwen k ap pale mesye. Nou konnen m pa nan bay manti. Se sant anba Natacha, li te gon ti chyen blan. Sant anba l te achte l pou fè zonyon pou li, li te achte l pou niche devan l. Paske Donaldo pa t vle. Men nan pa benyen, nan fè live, ap danse, ap fè grimas, nan ouvè pye l, ti chyen an mouri. Antouka n ap vini toujou. Chofe n ap chofe. E chofe n ap chofe. Natacha, lyon an t ap dòmi. Ou teke grenn lyon an. Ou fè lyon an leve. Lyon an pa t sou bò non. Lyon an ap dòmi wi. Ou teke grenn lyon an. Antouka, ann kite l mache. Pouse cha, pouse cha. Nou pa gen gaz. Lameri m pa gen gaz. Pa anmède cha m. Lameri pa anmède cha m. Kite cha poze, cha poze, pa poze, pa pran cha, pa touche cha. Antouka n ap vanse. N ap vanse toujou. Antouka, ban m fè 2 kout woze. Mwen m depi w atake m e foufou. Depi w atake m w atake Agwe, w atake Simbi, w atake 21 nasyon nan tèt mwen. Depi w atake Jimmy Danger. E pa bliye al follow Diaspora Enpav. E vye afè pa nou. Mwen m gentan fin mennen deja. M son vye wo. Al follow Diaspora Enpav, tout imaj 509, PM, Papi Mawozo, al follow yo. Trè enpòtan. Mwen menm konsa m ye mwen menm. M pap janm pa mennen m renmen moun menn. Tout moun se moun, tout moun se moun mwen menm. Moun n ap imilye a li m pran. Nou wè kòm si nou ap imilye nèg geto yo, m pran tout nèg geto yo m met anba vant mwen. Bon, bon, mwen m mèt di m nan gang, m pran tout nèg n ap imilye yo m met anba vant mwen. Moun n ap imilye yo m pran tout. Se konsa m fonksyone mwen menm. Yo rele m Jimmy Danger. 3000, men pa 3000, non 300 moun. A cho a fini mesye. Gen. Oyè cho 300 moun. Cho a fini wi papa. Antouka, nèg yo fè gwo inyon pou yo kraze cho a. Cho a fini vre wi. Alè sa m fè 300 moun. Antouka, ann vanse. Ann vanse avèk cho peyi a. Gwo chyen sa a. Gwo chyen sa Natacha achte a, li rele Jimmy an, wi li rele Jimmy menm, mwen renmen non sa. Chyen sa rele Jimmy. Men chyen sa, se kounye a kay sa pral santi wi. E kounye a kay sa, e kounye a chyen sa pral kaka nan kay la. Natacha pa renmen fè pwòpte. Natacha tou sal. Tout vye kilòt Natacha atè. Tout vye kilòt Natacha, tout vye kotèks atè. Antouka, gen koze k pa pale isi. Antouka, ann manyen dosye. Ann rale dosye. Antouka, dosye k vin jwenn nou, dosye Donald ba nou. Natacha se moun la ki te renmen chyen l anpil. Li toujou gen ti chyen l. Natacha toujou gen chyen. Natacha toujou gen chyen pou fè l dous. Ok. Natacha toujou gen chyen pou fè l dous. E sa k fè gwo chyen sa l achte a la, li pèdi espwa la nèt. Tout nèg li pran, tout fin manje ti kòb li ale. Dènye espwa Natacha se te Donald. Donald kraze nenpòt 25 vantilatè sou Natacha. Gwo koze. Kounye a pou wè nan ranse, nan ranse fè grimas, ou pran yon jèn gason, li kraze 54 vantilatè sou ou. Ou menm kòm granmoun kannay ou pa pran pa krent, mwen m pa kont Natacha. E m ap rebat bravo pou Natacha ankò e ki achte yon mennaj. Jimmy Danger too long. E Natacha deklare. Li pran gason, li pran gason, li pran gason, nèg yo se betize l, nèg yo ap di fòm ni pa bon, pye l chaje riyèl, fouk li kanni. Natacha kounye a deklare, l achte yon chyen. L achte mennaj, men m pa kont li. Aye gon vakabon k rele Djiklou la nan Philadelphia. Djiklou gen chyen l plas a chyen wi. Sa vle di, si chyen alamòd, e Djiklou yon jèn ti flannè la, ti masisi nan lakou Philadelphia la, ki pran chyen l plas avè l wi, ki rele King. Sa vle di King nan se nonm, se nonm, e se, kòm ki King nan se fanm GQ wi. Lè l sot travay frè, li ap on vye chyen l ap kraze. A vle di Natacha fè menm bagay la tou, Natacha achte on chyen l rele l Jimmy. M pa kont li. Alò kounye a, ke nèg ap imilye l kounye a, li tou gon vye chyen. Mwen m bat bravo pou li, ban m bat bravo pou li ankò. Non, sa se byen. Kòm tout moun bat bravo, m bat bravo pou li ankò. Ok, Natacha achte yon chyen. Natacha pran chyen, nan chache gason, chache gason, tout nèg ap woule l, Donaldo bat li, bat li avèk vantilatè. Ou konn sa m di w, kraze nenpòt 45 vantilatè sou Natacha, timoun nan k ap kriye, desepsyon, li pran lòt gason ankò fè video gason kite l, poukisa pou fòm pa bon, papa ti gason kite l, ti gason k ap fè masisi nan prizon an, y ap kraze misye nan prizon an, al veye pitit w ape tou. E ou gon chyen. E ou gon chyen nan prizon. Y arete l pou vòlè. Vakabon ap kraze l nan prizon. E ou gon chyen Natacha. E ou gen chyen paske l nan prizon. Depi w se, depi w nan prizon se chyen ou ye. Ou gon ti vòlè ou gon chyen l nan prizon. E ou gen chyen nan prizon. Ok Natacha. Korije djòl ou. Fwote djòl ou nan twalèt an bwa. Pa janm ranse konsa. Sa se ou k bli, kòm di, e ou k pa, kòm e ou k fini. Gade fòm ou. Ou gon fòm blad. Ou gon fòm iglou. Ou pa sou anyen, mache ranse, prete kòb moun nan men yo, w ap ranse. Natacha pran chen an. Natacha pran chen an. Non, dosye pwofèt la la m ap vin avè l toutalè. Men Natacha pran chen an, se pou, se kòmsi se pou l regle bezwen l. Li te gon ti chen, sant anba l tiye chen an. Kounye a Natacha gon gwo chen. E gwo chen sa, li rele Jimmy. Antouka pa gen pwoblèm. E Natacha kounye a la, Nou konn fouk Natacha tèlman sal e bagay mekanisyen siye men. Kilòt Natacha retire e bagay mekanisyen siye men wi. Fouk kilòt Natacha tèlman sal. Lè Natacha retire yon kilòt sou li e bagay mekanisyen siye men li wi. Kounye a chen sa. Chen sa Natacha achte a la. Chen sa manje 300 kilòt pou Natacha wi. Kilòt Natacha tèlman santi nan kay la la. Chyen an manje 300 kilòt pou Natacha wi. Pou m moutre w men ki rezon, men pwoblèm peyi a la, kounye a Natacha chaje pwoblèm w al achte chen. Èske se moun tankou Natacha ki ka gen chen nan kay? Pandan w gen ekip kilòt fouk yo sal, w ap mete nan salon, anndan chanm, chyen manje tout kilòt Natacha wi. Mande Natacha pou wè si l gen kilòt. Chyen manje tout kilòt Natacha nèt. Natacha pa gen yon kilòt non. Bon kounye a pou nou achte chyen pandan fouk kilòt ou pa pwòp. E chyen renmen bagay ki sal. Chyen sa w ap rele Jimmy an papa. Chyen manje tout kilòt Natacha wi. Ou pa gon vye fouk kanni konsa, ou nan gwo peyi, achte, achte pa ede fè, foubi foukou. Eh, bon kounye w gen foli gen chen, ou gon kay tou sal, fouk ou pa bon, ou nan achte chen. Li pa fè sans monchè. Ou pa ka nan achte chen, paske fouk, sant, sant fouk ou pa bon. E pa moun tankou Natacha ki gen chen, men li gen rezon gen chen an. Nouvèl ki vin jwenn mwen, ban m fè 2 kout koze. Trè enpòtan. Nou konnen m pa prese. Mardi m pa prese. Isi a la m pa prese. Chofè pa mache a cha mwen please. Kite cha a. Kite cha a chofè. Menm si l panche kite l. E Mackenson ki sou li. Pwofèt Mackenson k ap vòlè telefòn sou cha a. Antouka poze, poze. Vye pwofèt Mackenson k ap vòlè telefòn sou cha a. Kite cha a poze. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Pran swen mache cha chofè. Erika cheri, ouvè kò w kale kò w. Ban m fè 2 kout woze trè enpòtan. Yeah. Lè w pran Natacha k gon chyen. Lè w pran Natacha k gon chyen. E chyen Natacha, li bay Natacha sèvis. Si n pa t konn sa, m di nou sa jodi a. E chyen sa bay Natacha sèvis. Paske Natacha pa gen nèg vre k bezwen l. Paske tande byen, lè w gon fanm tankou Natacha, ke Natacha te edike, tout sa l t ap di, l pale nenpòt fransè, l pale, li pale jagon, li pale, bon kote w ka Natacha? Ke l ta zuzu, l ta dis, l ta dat. Natacha se yon vye vè ou ka mennen sa wi. Ou mennen Natacha nan yon vye rara wi, pou vakabon al pile fatra sa. Bon kounye a m ta gon fanm tankou Natacha, m pa mennen l nan restoran. M pa konnen m pral fè moun grende sou mwen. Sèl si m t ap gen rezidans. A rezidans lan trè enpòtan frè. Kounye a tout frekan m ap fè a la frè m. Mwen m te vye Natacha m t ap plake frè m. Paske rezidans lan trè enpòtan frè. Oh! Bon kounye a m ta gason m jwenn vye Natacha frè. M t ap reziye m. M pran rezidans lan. Men Natacha, nenpòt nèg wè k avè w, fòm ou pa bon. Pye w chaje riyèl ladan l. Ou konn sa m di w? Kounye a w gon vye chen k ap kraze w. Bon kounye a pou yon nèg pran Natacha. E paske w ka ba yon 2000, yon 3000. Bon, nèg mami visye, nèg mami p ap regle anyen, jwe domino, vale bòz, ranse nan figi moun. Kisa nèg mami ap regle? Anyen. Ou ka pran nèg mami vre. Nèg ki ap regle anyen, mache jwe domino. Nèg mami sa w regle? Mache jwe domino, fimen bòz, lè y ap manje rès mat. Yon peyi dez... Tande, Miami se Ayiti wi papa. E pou sa m kite peyi sa. Kòmsi, e pou sa m kite kote sa la wi. Miami Ayiti l ye frè. Nèg la chita la, li jwenn yon vye spaghetti l vale l epi l fini, jwe domino fimen bòz. Epi yo la pou pita, sa k vini l vini. E kouman nèg Miami fonksyone frè? E pou sa m kite Miami frè. Mwen menm papa. Oh! Bon, m pa t nan bagay sa yo mwen menm, gras a Dye. M se yon nèg ki frekan lontan. M pa janm nan byen a nèg, nan baz a nèg. Men nèg Miami sa yo regle frè. Pou nan nèg Miami ka pran Natacha pou Shakira wi frè. Nèg Miami la ka pran Natacha pou Shakira ap soti a Natacha wi. Vye fanm blad sa wi. Vant li devan bounda l dèyè. Bounda pye l chaje riyèl ladann. Bon m ba Natacha defi lage pye l sou rezo a la. Natacha, lyon ap dòmi, ou vin teke grenn lyon an. Espedisyon fè nan mounda w. E Natacha, lyon ap dòmi, ou vin teke grenn lyon an. Espedisyon fè nan mounda Natacha. M pa ka kwè nan tèt Natacha dwat. Paske si lyon ap dòmi, lyon pa sou bò w. Natacha, lyon ap dòmi, ou vin teke grenn lyon an. Antouka, se espedisyon fè nan mounda w. Antouka, m pral pale avè w. Kite m fè de kout woze. Sa trè enpòtan. Valery Macho, best definition studio. E nou k pi bon. E Natacha, espedisyon! Kounye a pou lyon ap dòmi, ou atake lyon peyi a. Ou atake Aristide peyi a. M pa menm sou bò w, men m bliye w. Kounye a lyon ap dòmi, ou atake lyon peyi a. Sa vle di chyen sa a, Natacha genyen an, li manje 300 kilòt pou Natacha. Chyen sa w rele Jimmy an, Jimmy manje 300 kilòt pou Natacha. Fouk li tèlman santi, m manje 300 kilòt. M pa m antre nan chanm nan, e Jimmy e mwen. Ou konnen, e mwen menm, e se malpwòpte m manje. E chawony m manje. M antre nan chanm Natacha, m manje chawony. Ou konnen chen m ye, chen m ye. M antre nan chanm Natacha, m manje chawony wi. M manje 300 kilòt. A 2 kilòt santi non. Kounye a pou m montre w jèn fanm sa kounye la ou bezwen nèg pran lang avè w. Kounye a ou bezwen nèg pran lang avè w, dan w chaje kras, fouk ou kanni, e fouk ou pouri, kounye a ou bezwen nèg pran lang avè w. Hein, fouk ou kanni, kounye a ou bezwen nèg pran lang avè w, e pa vre? Fouk ou pa bon, w ap mache ranse nan figi moun. Wi e Jimmy menm e chen an. manje 300 kilòt pou n al.